Yon tòg ki jounalis. Ye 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 sa k gen menm motherfuckers JB jounal nan kay la, wè sa m di w paske nou menm nan zafè jounal, nan zafè bagay bay enfòmasyon fre, nou menm nou se number one, wa konprann. Nou se number one paske kèlkeswa kote enfòmasyon ye frè, nou pral dèyè l n ap pote l lakay ou ba ou. Enfòmasyon te mèt kay lisifè frè, n ap pral dèyè l n ap pote l nan mòfo. Ou konprann? Paske nou menm nou vin la frè, nou pa vin lote mikwo frè. Ou konprann? E nan analiz nou tou frè, on nèg ou fè shit n ap di w fè shit. Ou konprann? Nou pa nan bagay patipri la frè. Ou konprann? So, n ap pran yon break frè, n ap pull up talè. Yeah, nou pull up aprè break la man, so nou pap fè anpil pale anpil, n ap tou antre straight nan enfòmasyon yo man. E an pasan man, m ap tou pwofite shout out moun Delma man, ou konprann, blòk pa m, m ap shout out man, moun Kwadèboukè man, moun Laplèn, Site Solèy, Matisan man, yo, yo tout geto yo nèt, ou konprann. E ti mesye bandi yo, ti mesye gen zam nan men yo, pa kèk bann fake nou ye mesye. Nou pa kèk bann tèt flip nou ye. Nou pa gen zam nan men nou ti mesye, se menm malere malerèz parèy nou ankò mesye n ap teworize, n ap bay pwoblèm. E pa yo menm kòmsi ki mete n nan sitiyasyon sa n ye la non mesye. Ou wè sa m di nou? Bon, kòm m pa t janm konn fòk avè nou, m p ap janm fòk avè nou tou. Ou konprann? Antouka mesye sa n ap fè a l pa bon mesye. Fòk nou reflechi mesye, fòk nou gen konsyans pou nou wè sa n ap fè a l pa bon mesye. Ou wè sa m di w? Premye enfòmasyon men m pral lage nan mòf nou la men, e se Le secrétaire général de l'OEA. Yo mesye ki chet sa n fè la mesye? Pa se an fransè nou ekri bagay la mesye. Mesye, fòk nou manyen konsyan tou mesye nan 12 milyon ayisyen sa k gen la mesye. Apre si son kout pete mesye k pale fransè. Bon e pa menm ki pale fransè, ki konprann fransè, enkli mwen menm. Kwa nou menm nou pou bagay la nou ekri l an fransè mesye. Antouka m ap tradui l, m ap tradui l an kreyòl tande mesye. Ye. Gen jounal Miami Herald ki te entèwoje menn motherfucker sa ki rele Luis Almagro ki se sekretè jeneral OEA, wè sa m di w, misye di konsa gen gwo pousan chans pou Kas Ble antre an Ayiti. Depi m di Kas Ble nou gentan wè de minista m ap pale, wè sa m di n. So, minista gen pou antre an Ayiti la menn pou y al pase maka sou bandi. So, m ta swete avan minista w al pase maka sou bandi ki nan geto yo, Fok li ta pase nan palman avan. Pase la gen pi gwo bandi frè. E la rasin nan ye. Wè sa m di w pase nèg sa yo gen plis ke, nèg sa yo gen plis ke 50 an frè depi nèg sa yo ap pyafe nan kès leta frè. Konprann? Nèg yo ap gagote kès leta, vòlè kòb leta, ou konprann? Al nan peyi etranje al fè byen yo. Ou konprann? Ay nèg sa yo sa sèlman yo fè pou vi yo. Pyafe nan kès leta wa di e lè mòpyon ap pyafe nan pwèl salòp. Wè sa m di w? Sa yo gen kè mèt la nèg yo pran Jovenel nèg yo pase tchwè sou Jovenel wi frè. Wè nèg sa yo chawa frè. Ah, kiyès sa anmède m la menm ki gen. Pa m wi menn. Alo pa, m ap rele w talè menn, m ap travay la menn. Wi m wap travay, gade, apati de aswè pa met zig ou lakay mwen ankò tande. Kòman sa? E sa gason, wap mache a lanmò w. M wap rele politisyen vòlè. Bon menm lè yo sa vre men w pa ka ap monte sou lèzòd. Wap di sa Jan blan. Antouka gason, ou pou kò w. Bon ki shit sa pa m fè la menm? Bon m apèn jwenn travay la, pou kilè m pral gentan jwenn kòb sa m al fèmen kay sa la? Ah. Oh, m pral tcheke direktè a, m pral mande si l ap ka ban m yon ti avans. Yo, m ap pull up sou nou talè men. M pral regle yon bagay ki pi enpòtan la men.